Mesdames et messieurs, encore une fois, bonsoir. N ap tonbe nan enfòmasyon lokal an Ayiti. Genyen des enfòmasyon ki ta tonbe la pou oditè k ap swiv yo. L'affaire de Arnel Joseph kontinye ap fè koule ank. Genyen 10 otorite ayisyen ke gen posiblite, 1 pou yo cancel viza yo, 2 pou leve iminite yo, 3 pou ke yo tradui yo devan lajistis entènasyonal. Yon nouvèl ki tris, se ke Arnel Joseph, misye site des noms sur le coup d'émotion. Arnel Joseph fè konnen ke se travay ke l t ap travay avèk yon gwoup otorite nan peyi Dayiti. Li pale de krim ke yo te voye l fè. Arnel Joseph fè konnen ke genyen des eleman ke li prè pou l kopere avèk lajistis nasyonal e entènasyonal. Arnel Joseph rekonèt ke gen des ka de kidnapping tou ki fèt nan peyi a, ce sont des autorités, 1 ki ba l lòd, 2 ki ba l kòb, 3 ki ba l mwayen ki fè ke l te ka fè yo. Arnel Joseph fè konnen ke li se yon inosan, yo itilize l, men anpil nan mesye yo mal itilize l. Youn nan enfòmasyon ke Arnel pataje nan moman ou li te sur le coup d'émotion, li di ke sa k fè l plis mal, se paske menm otorite ki lage l nan kidnapping nan, ki lage ke pou li menm pou l al vòlè konntenè pou yo. E se menm otorite sa yo ki jodi a ki te lage dèyè do l pou fè tiye l. Li di ke si se pa t yon estrateji ke l te anplwaye, yo t ap tiye l. Li di ke gen plizyè konntenè. Se pa li menm ki al dèyè yo. Ce sont des autorités haïtiennes ki di Arnel, nou bezwen al pran tèl konntenè pou nou. Paske entèl ap ba nou pwoblèm sou makèt la, yo domine makèt la, sèl mwayen kraze makèt sa pou nou. E se konsa yo ba l kòb li pou l fè dyòb li. Daprè Arnel Joseph ki t ap pale, misye fè konnen ke gen plizyè senatè, depite ki ba l dè dyòb, lè l rive devan lajistis, li pral pale. Lè ke yo t ap entèwoje misye briskeman, Arnel Joseph fè konnen ke li gon lis. Li di ke kòm dcpj gen telefòn mwen, y ap kapab jwenn sous, paske telefòn nan pa nan men m ankò, yo te pran l. Y ap jwenn sous zam ke mwen menm m achte yo. Se pa mwen menm ki achte zam, se otorite yo ki ban m kòb. E gen de zam, l ap pran du tan pou yo ta jwenn yo. E nan moman an, Arnel te gen un peu de krentif pou l te pale. Et c'est pour cela Nations Unies et les membres de dcpj yo te fè le nécessaire en bref pou yo te kouri pran Arnel rantre avè l a Port-au-Prince. Rèv la se te tou fizye misye. Pa chans, Arnel genyen youn nan dam ke ou ta konsidere ke se madanm misye. Ebyen, Dam nan te gen chans ap kominike avèk plizyè otorite paske li pa t vle Anèl mouri. E li te di ke pou li menm Anèl fè l byen. E l pa ka ke Anèl pral tonbe anba bal nenpòt kòman. E cette dame te kapab gade, li gen kontak la majorite otorite sa yo. E se pou sela, plizyè otorite la a, y ap travay anba anba pou yo ta fè fizye dam sa a. Pandan se tan, Arnel pwomèt ke l pral pale. Anbasad amerikèn genyen ses reprezantan k ap monitarize, k ape gade sitiyasyon an e ki yo menm ki menm di si gen des ankèt, y ap peye ankèt yo, des enquêteurs de DCPJ, de kote Lafrans et autres, pou yo kapab jwenn tout verite. Otorite ayisyen yo genyen nan moman n ap pale a la ki pè. Gen menm ki di yo pa ta gen ide pou yo rete nan peyi a la. Gen 2 senatè ki rankontre avèk Arnel Joseph an plizyè repriz. Genyen ki negosye avèk Arnel. Genyen ki pati avèk Arnel al plizyè kote ansanm. Arnel di ke l prè pou l pale. Genyen d'autres senatè ki prepare la tou yo menm pou yo ta fè de deklarasyon. E de kote DCPJ, yo di ke y ap travay sou dosye a, e nan jou k pral vini yo la a, se sèten, le jugement de Arnel Joseph p ap dire twò lontan. N ap byen presize a oditè yo. Dènyè enfòmasyon ke n pran, de kote anbasad amerikèn, de kote kèlke otorite de la jistis ayisyèn, yo di ke le dosye de Arnel Joseph, yo pa pral pran tan avè l. Sa vle di ke, di ke l ap pran nou 6 mwa a 1 an pou ke Arnel prezante l devan lajistis, pou tout sosyete a konnen sa k pase a la. C'est pour cela, y ap pral travay la sou yon jijman dans l'immédiat et plus vite pour que le peuple haïtien tande le dossier de Arnel Joseph. Gen des autorités ki pa ta vle ke jijman sa a li fèt byen vit. Yo ta bezwen ke li dire 1 an ou 2 zan. Men nan moman an, gen planifikasyon k ap fèt, presyon entènasyonal ki mande avèk ces preuves pou yo kapab kòmanse prepare yon kabinè kote ke yo pral travay sur le jugement de Arnel Joseph. Kiyès ki te bay Arnel lòd? Ki senatè ki t ap peye Arnel, mete l sou bidjè? Ki senatè ki t al achte zam bay Arnel pou kapab fè manifestasyon chak jou e bay lòd a legzekisyon? Ki senatè sa yo e depite, òm politik ki te itilize Arnel a fè pèsonèl yo? Jodi a, Arnel Joseph, misye nan yon faz kote ke ou pa ta janm atann ak sa, Arnel plis sekirize pase yon senatè, yon depite, yon òm politik. Paske Lèzetazini enterese, DCPJ enterese, tout moun enterese, menm pou manje Arnel se yon lòt bagay ke l ye, paske gen de peyi ki pwomèt ke yo menm, y ap fè yon delegasyon ki kapab vrèman manje Anèl pa pral rete nan milye ayisyen. E yo bay de doktè tou, de doktè etranje ki pou ede pou kapab fè operasyon pye Anèl la pou misye kapab reprann li sou pye l e lè sa a yo pral tande misye. Se pou nou di ke Anèl nan yon sitiyasyon ki byen pou li, paske misye gen aksè kounye a la a kote yo pa ka tiye l ankò. Yo te kapab tiye l nan pwazon, yo te ka tiye l nan moman y ap deplase avè l, Mais maintenant, c'est trop tard. E Arnel, n ap raple a oditè ke lensekirite la, e gen anpil otorite, ke l di kote de gouvènman, ke l de kote lopozisyon, ke l de kote lapolis nan peyi a, Arnel Joseph, nou ka di l a oditè yo ke misye sekirize. Shake a beat.